Bonswa tout moun, kijan nou ye? Byenvini sou chanèl sa, chanèl paw la. Jodi a nou pral pale de Elon Musk. Kiyès ki Elon Musk la? Nou pral dekouvri tout bagay de misye nan videyo sa, ann ale. Ok nou tounen, kiyès ki Elon Musk? Elon Musk fèt 28 jen 1971, Pretoria, South Africa. Kisa ki fè Elon Musk popilè konsa, m pral fè w konnen. La konn PayPal, se yon aplikasyon pou transfere lajan and then resevwa lajan back. Anben moun ki kreye aplikasyon sa se Elon Musk. An 2002, Elon Musk kreye yon espas ki rele SpaceX. Se yon kote pou fabrike de seri bagay nan espas la. Ok. Elon Musk ale pi lwen, konnen machin ki rele Tesla nan moman se yon machin k ap fè yon pakèt pale de yo a, se yon machin ou ka just chita ladan l, li mennen w kote w prale a. Machin sa pa pran gaz, li chaje, se yon bagay otomatik, bagay tèt chaje, tèt chaje. Anben, machin Tesla, moun ki kreye l, se toujou menm moun n ap pale a la, Elon Musk. Elon Musk gen plan pou 2026 sa la pou l fè tout bagay mache avèk wobo. Tankou lè w al nan market, w ale nan Walmart, w ale nan kèlkeswa bagay w ale a, ou pral jwenn se yon wobo k ap sèvi w, se yon wobo k ap pale avè w, e l gen plan pou moun ka achte wobo met nan lakay yo, fè wobo sèvi tankou moun, w ap pale avèk wobo, wobo ap rann ou sèvis, voye wobo nan mache, fè wobo fè tèl bagay pou ou. E li menm gen plan tou pou li fè moun ki avèg yo wè. Lè w parèt nan bus stop, se wobo ou pral jwenn k ap pran w, tout bagay pral vire an wobo, anpil moun pral pèdi djòb yo, m ka di li konsa. Gon gwo polemik deyò a la e yo menm ka voye manda pou Elon Musk paske yo di li kopye fim Will Smith la. An 2002, Will Smith te sòti yon fim kote li te use menm wobo sa yo, anben kounya la Elon Musk use menm wobo sa yo pou l fabrike nan vi reyèl. Nan opinyon pa nou, èske nou panse Elon Musk kopye fim Will Smith la? Èske li pran menm wobo sa yo? Èske li pran menm dizay wobo sa yo pou l mete nan fiti tan n ap pale ya la? Mwen pa pale de relasyon pèsonèl Elon Musk avèk fanm ni, but si w ta renmen m fè sa, fè m konnen nan menm videyo sa. Paske w rete nan fen videyo a, tanpri abòne avèk paj la, kite yon like, pataje l bay fanmi w avèk zanmi w, konsa n ap kenbe kominote a pi gran, pi bèl, pou plis videyo, pou plis moun ka konnen plan Elon Musk. M ap di w yon gwo mèsi, babay, a la pwochèn pou yon next videyo. Si w vle m fè yon lòt videyo sou moun pa w la, fè m konnen nan kòmantè a. Babay, n ap wè. I'm like that. You like that? I'm like that. So come.